Salut, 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 se Silyen. Alò m ap di w ke ou sou chanèl Silyen Saül lan la. Chanèl sa ou konnen objektif li se ede w kreye yon antrepriz. Se yon chanèl ki chita sou antreprenerya. Se travay sa n ap fè sou chanèl lan. Alò jodi an nou gon ti videyo n ap pote pou ou kote ke nou pral prezante ou 10 bagay ke w dwe konnen avan ke w kite yon travay. Pa egzanp, si ou se yon salarye, ebyen ou gen entansyon pou w vin devni yon chèf dantrepriz, sa vle di yon pou vin kreye yon antrepriz, ebyen avan ke w fè sa, ou genyen 10 bagay ke w dwe konnen avan ke w pran desizyon sa. Ebyen touswit nan videyo sa, nou pral pote 10 konsèy sa yo pou ou, k ap ede ou fè yon bon chwa. Ebyen, konsèy nimewo 1, premye bagay ke w dwe konnen avan ke ou ta pran desizyon pou w kite travay ou pou w al kreye yon antrepriz, ebyen ou dwe bati yon revni ki stab. Sa vle di, omwen ou ta sipoze genyen 3 mwa salè ou disponib avan ke w pran desizyon sa. Dezyèm bagay ke w ta dwe konnen, ou ta genyen yon epay ki gen, sa vle di ou ta dwe fè 6 mwa w ap epanye pou kapab gen yon kapital nan men w avan ke w kòmanse, avan ke w al kòmanse antrepriz la. Twazyèm bagay ke w dwe konnen avan ke w kòmanse, avan ke w kite travay ou pou al kòmanse yon antrepriz, ebyen, mantalman ou dwe prepare w. Sa vle di, antouraj ou, pa egzanp, si w gen yon fanmi, tankou madanm oubyen mari, fòk moun sa yo, yo dakò desizyon sa w ap pran avan ke ou ta pran desizyon sa. Sa vle di ou pa ka rete ou sèl ou, epi pou al pran desizyon ou kite travay lan pou al kreye yon antrepriz. Paske lè se kreye ou pral kreye yon antrepriz, konnen ke genyen moman wo e moman ba. Sitou se kòmanse ou pral kòmanse, ka toujou gen de difikilte. Si ke antouraj ou pa avèk ou, pa t ede w pran desizyon sa, ebyen, ou ka vin twouve w nan difikilte mantalman. Se sa k fè, nou di w ke mantalman ou dwe prepare avan ke w pran desizyon sa. Ok. Katriyèm bagay ke w dwe konnen, avan ke w pran desizyon kite travay ou pou w al kreye yon antrepriz, ebyen se ou dwe devlope yon woutin de siksè. Sa vle di, ou dwe fòme tèt ou, pran fòmasyon nan domèn ke ou pral antre a. Sa vle di, kèlkeswa ou pral nan nenpòt domèn, li enpòtan pou ou fòme tèt ou nan domèn sa pou byen planifye ou avan ke ou antre nan sektè daktivite sa. Ebyen, senkyèm bagay ke ou dwe konnen avan ke ou pran desizyon kite travay ou pou w al kreye yon antrepriz, ebyen, se planifye yon trè bòn tranzisyon. Sa vle di, tranzisyon an se pandan w ap travay, ou ka kòmanse antrepriz lan, epi, men ou poko kite travay la. Alò, ou di, bon, w ap travay nan antrepriz lan. Nan travay ou an a tan plen, epi nan antrepriz la, ou a tan pasyèl. Sa vle di tan pasyèl la, ou bay yon ti tan. Pa egzanp, si w ap travay, ou ka fin travay a 3 zè, epi rès tan w al pase nan antrepriz lan pou kapab gade kòman sa ap mache. Ok? Setyèm bagay ke w dwe konnen avan ke w kite travay lan pou al kreye yon antrepriz, se evite de nouvèl dèt. Setyèm bagay ke w dwe konnen avan ke w kite salè ou oubyen travay ou pou al kreye yon antrepriz, ebyen se redwi depans ou yo. Ok? Sa vle di, depans ou yo pa dwe menm jan yo te ye a. Ou konprann? Si pa egzanp ou konn depanse 50 pousan nan salè ou oubyen nan revni ke w te genyen nan travay ou pandan yon mwa, ebyen, depi ke w vle pran desizyon pou w vin kreye yon antrepriz, nòmalman w sipoze diminye oubyen redwi. nan depans pèsonèl ou. Sa vle di, lè sa ou pral genyen plis revni ki disponib pou w kapab sipòte antrepriz ke w pral kreye a. Ok? Ebyen, uityèm bagay ke w dwe konnen, se antoure bon moun. Sa vle di de bon moun, de moun k ap ba w de bon konsèy, de moun ki konnen domèn ke w vle antre ladan an, k ap ba w, k ap konseye w. Ou konprann? Pa egzanp, si w gen yon antrepriz ke w pral kreye, epi moun k ap konseye ou an pa konn anyen nan domèn nan, kwè m si w vle, moun sa ap ka ba w de konsèy ki petèt fè w fè move wout. Ou konprann? Paske nòmalman lè w ap kreye yon antrepriz, tout moun k ap kreye yon antrepriz konnen genyen yon maksimòm de 3, sou 3 zan ke w ta, antrepriz lan sipoze moutre ou ke li anfòm. Anfòm nan vle di chwa ke w te fè pou kreye antrepriz lan, li se yon bon chwa. Si pa egzanp ou wè antrepriz lan rive sou 3 zan, se defisi k ap fèt toujou jiska mentenan antrepriz lan poko ka sipòte chaj li, ebyen konnen gen yon pwoblèm ke w dwe fè yon pase men nan sèvo antrepriz lan. Konsa tou, gen de antrepriz ki ke mèt antrepriz lan varye li jiska 5 an. Men, abityèlman, ou se 3 zan. Ok? Pa egzanp, ou kreye yon antrepriz, epi 1 an, ka toujou gen, antrepriz lan toujou gen dwa pa ka sipòte chaj li, 2 zan, chaj yo, si pa t ka sipòte yo a 50 pousan, kounye a la, sou 2 zan, omwen fòk li ka pase a 25 pousan, epi 3 zan, antrepriz lan sipoze ap ba ou revni. Ok? Men si pa egzanp ou wè 3 zan rive, antrepriz lan toujou pa ka sipòte chaj li, ebyen sa vle di gon pwoblèm nan montaj antrepriz lan ki pa t byen fèt. Lè sa ou sipoze al revize travay ki te fèt yo pou konnen èske w ap fèmen antrepriz la oubyen èske ou pral fè yon lòt travay nan manajment lan pou pèmèt ke antrepriz lan reprann li nan jan ke l ta sipoze reprann li. Ok? Nevyèm bagay ke w dwe konnen avan w pran desizyon pou kite travay ou se swiv yn fòmasyon. Sa vle di yon fòmasyon sou antreprenerya. Ok? Alò fò m tou di nou sa pou moun k ap tande m la, k ap gade m tou. E gen anpil moun ki se ki kreye antrepriz, ki gen dè aktivite, men w gade aprè yon tan, antrepriz sa yo, yo fè fayit. Poukisa? Paske moun yo ap fè aktivite sa yo pa woutin, yo pa pran dè fòmasyon. Paske menm nan, menm moun k ap travay, yo di w fò w resikle. Ebyen, moun nan pa gen yon pratik de vant, li jis genyen menm pratik enfòmèl lan, malgre biznis lan pran, pas pran otè nan men li, men li pa chache pran dè fòmasyon sou antreprenarya, sa vle di ale nan yon lekòl ki bay fòmasyon sou sa, oubyen pran dè seminè pou kapab fòme li, pou de jou an jou pou l ap metrize domèn nan, ebyen, alò nou menm nan videyo sa, nou ap ankouraje ou pou pran de fòmasyon sou antreprenerya pou pèmèt ou kapab fòme tèt ou nan domèn sa ke ou deside antre a. Ebyen, dizyèm bagay ke w dwe konnen pou ke ou kite travay ou, ou di mwen avan ke w kite travay ou pou al kreye yon antrepriz, ou dwe yon mindset. Sa vle di, ou dwe gen kapasite pou kapab chèche oubyen pòte, si n vle konsa n ka di l tou, rezoud yon pwoblèm. Sa vle di ou pral kreye yon antrepriz, men fò w dakò se pa tèt ou ou pral fè plezi, se yon bezwen ki genyen nan kote ke w pral fè antrepriz la, ke w bezwen pote yon solisyon. Alò se sa, fò w gen kapasite pou sa, pou pote yon solisyon. Solisyon w ap pote a dwe satisfè anviwònman an ki te gen yon bezwen, epi ou rezoud bezwen an pou li. Sa vle di pandan ke w panse kreye yon antrepriz, gen plizyè etap ke w dwe pase avan ke antrepriz lan kreye. Etap yo pèmèt ou fè yon bòn planifikasyon pou pèmèt ke antrepriz lan byen bati. Ok? Paske gon bagay, nan etap yo, gon kesyon de etid de mache. Si w neglije etap sa a, ebyen fò m di w ke ou gen dwa echwe nan antrepriz sa ke w pral kreye a. Alò se sa k fè ke nou menm n ap ankouraje ou abòne sou chanèl sa a. Videyo sa si w renmen li tou ou gen dwa like li. Sa vle di yon fason pou moutre nou ke ou apresye videyo a e travay n ap fè a tou ankouraje nou. Epi yonn nan bagay ki si w santi sa n ap fè a enterese ou, ou kapab abòne pou w swiv nou sou chanèl lan ki se Konseye Sam, yon fason pou kapab pran plis fòmasyon. Paske nou menm objektif chanèl sa se fòmasyon nou bay sou antreprenarya yon fason pou nou kapab ankouraje de moun vin antreprenè. Menm lè ke w te antreprenè ou kapab swiv nou tou paske sa m sot di la ki se resikle a li enpòtan paske de jou an jou w ap konnen, ou toujou tande yo di w moun pa janm fin konnen, ou ka toujou ap aprann. E si w gen de kòmantè tou, ou kapab mete yo anba videyo a, yon fason pou kapab ankouraje chanèl la e ankouraje lòt moun ki dwe konnen plis bagay. Alò fò n di w nou la pou ou, pou n kapab ba w fòmasyon, ba w konesans sou antreprenerya, yon fason pou kapab kreye antrepriz ou, pou kapab devni yon lidè. Ok? Mèsi, mèsi, bye bye. Se te Silyen Saül ki te avèk ou. N ap retounen pou yon lòt videyo sou chanèl sa, sou menm chanèl sa, nan yon tan ki pa twò lwen. Mèsi bokou, bye bye, a la pwochèn.